Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vin pataje avèk nou yon lòt resèt ki se kòman mwen prepare gratine mwen avèk vyann poul. San pran tan, mwen pa vle fè pil tan ap pale nan videyo a. Touswit nou pral antre nan videyo a. Jan nou pral gade la, sa se makawoni mwen an ke mwen genyen. Mwen pral bezwen yon chodyè pou m kapab mete makawoni mwen an kwit. Nan dlo ke mwen pral bouyi makawoni an, m ap ajoute sèl ladan, m ap ajoute ten avèk pèsi ladan, epi m ap itilize yon ti lwil. Si ou vle, ou ka toujou itilize yon ti magi nan dlo ke ou pral met makawoni an bouyi, men mwen menm mwen pa t ajoute magi ladan. Mwen te sèlman ajoute sèl avèk lay, pèsi epi lwil. La dlo mwen an fin bouyi, mwen ajoute makawoni mwen an ladan. Nòmalman, makawoni an ta sipoze kwit nan 10 minit, men m ap kite li fè 12 minit ap bouyi pou li ka yon ti jan plizoumwen lage. Epi apre sa, nou pral prepare sòs bechamèl mwen an. La makawoni mwen an kwit, mwen pral jete dlo a pou nou kapab pase al prepare sòs bechamèl la. La, sa se chodyè mwen an, mwen pral prepare sòs bechamèl mwen an. Kounye a, mwen pral ajoute bè ladan, epi m ap ajoute farin. Nou konnen pou sòs bechamèl la, n ap toujou bezwen yon ti farin. M ap ajoute yon ti farin ladan, epi nou pral wè tout sa ke mwen pral ajoute pou sòs bechamèl mwen an. Bè mwen an fin fonn, kounye a mwen pral ajoute farin. Mwen itilize 3 kiyè farin, m ap ajoute li tanzantan pou jis mwen fin mete li. Epi m ap brase. Tank mwen mete, m ap brase li pou li pa fè boul. E answit m ap bezwen lèt. Lè m ap met lèt la, m ap mete li tanzantan. Tank mwen mete, tank m ap brase li pou li pa fè boul. E answit nou pral wè tout rès engredyan ke m ap bezwen, m ap itilize pou sòs bechamèl mwen an. M ap mete lèt la la, tanzantan m ap mete lèt pou jiskaske mwen fin met tout lèt la. M ap itilize yon lòt lèt, epi m ap fin mete sa, epi m ap mete rès engredyan mwen yo avan ke mwen itilize lòt lèt la. E m ap di yon gran mèsi a chak moun ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, ki toujou ankouraje m, ki like, ki pataje, yon gran, gran, gran mèsi. E ou menm ki toujou gade videyo mwen yo, ki poko abòne, mwen konnen apre ke ou fin gade videyo sa, w ap abòne. E m ap remèsye chak moun ki toujou dislike videyo yo, sa ap pèmèt mwen toujou ankouraje, paske si nou dislike, se paske nou wè yon bagay ki pa fè nou byen, e m ap remèsye nou pou sa. Se paske nou gade videyo a ki fè nou dislike li, e yon gran, gran mèsi, mwen renmen nou. Kounye a, mwen pral ajoute krèm frèch mwen an. M ap itilize yon krèm frèch, paske mwen renmen gou krèm frèch lan, m ap itilize youn. Epi, m ap itilize onyon, m ap itilize pwavon wouj, pwavon vè, pwavon jòn. Sa pral depan de kantite pwavon ke ou genyen. Ou gen dwa gen youn, ou itilize youn. Ou gen dwa gen de. Sa pral depan de sa ke ou genyen an, ou kapab itilize l. Kòm mwen te genyen tou le twa, mwen itilize tou le twa. Epi answit, mwen pral bezwen piman vejetaryen. M ap itilize yon ti piman vejetaryen, li vrèman santi bon. Sa e piman vejetaryen an ke mwen ajoute la, epi m ap itilize fwomaj La Vache qui rit. E answit, lè mwen fin mete La Vache qui rit an, mwen pral itilize magi. Mwen itilize 2 ti grenn magi e apre m ap mete pwav nwa. M ap mete yon ti mòso piman pike, m ap mete ten avèk pèsi, epi m ap mete lay. Epi m ap melanje yo ansanm. Apre sa, mwen pral itilize yon lòt lèt epi pou m kapab ajoute emmantal rape mwen an. E m ap melanje yo byen melanje. Mwen poko mete sèl, mwen poko ap mete sèl paske nou konnen fwomaj la li deja genyen sèl. Mwen poko ap mete sèl, answit mwen mete magi. Mwen poko ap mete sèl. M ap fin fè melanj lan pou m goute li apre, si l bezwen sèl pou m kapab ajoute sèl. M ap ajoute lèt la la, epi mwen pral itilize emmantal rape. Apre m ap melanje yo, jan mwen sot di nou an. M ap kontinye melanje yo avan ke mwen mete sèl pou m kapab wè si m bezwen ajoute sèl ladan. La mwen goute li. Epi li manke yon ti sèl, mwen pral ajoute yon ti sèl. Answit, m ap melanje li. Apre sa, m ap retounen goute li ankò pou m wè si li bon. Epi sòs bechamèl mwen an, li prè, mes amours. Se konsa mwen fè sòs bechamèl. Ou menm, jan ou fè pa w la, ou kapab toujou kite yon kòmantè pou w kapab di m kisa ou panse e kòman ou menm ou prepare sòs bechamèl ou. Sòs bechamèl mwen an li fini. Epi nou pral pase nan etap pou nou prepare makawoni an. La sa se vyann poul mwen an. Mwen te rache li avèk men. Mwen te pran pasyans, anpil pasyans pou kapab rache l pou retire zo, pou zo pa kraze anba dan w. Se avèk men mwen te rache l. Si ou gen pilon, ou kapab pile l. Si ou gen blendè, ou kapab blende l. Sa pral depan de ou menm. E si ou ta bezwen konnen kòman mwen kwi vyann poul, ou ta bezwen konnen kòman mwen prepare vyann poul, ou kapab klike anlè adwat la, ou kapab jwenn videyo sa. Epi mwen ajoute vyann mwen an nan makawoni mwen an, mwen melanje yo, answit mwen pral ajoute sòs bechamèl mwen an. M ap melanje yo byen melanje, epi mwen fini avè l. Mwen sèlman bezwen yon pirèks oubyen yon plato jan nou rele l la pou nou ajoute makawoni an pou nou al mete li anba fou. Kounye a n ap melanje li byen melanje apre pou n al mete li nan pirèks pou nou al mete li anba fou. La mwen fin fè melanj lan, kounye a mwen pral pran pirèks mwen an oubyen plato jan nou rele l la, mwen pase bè ladan l pou li kapab pa kole, mwen pase bè ladan l, kounye a mwen pral vide makawoni mwen an nan pirèks la e m ap ranje li byen ranje epi pou m al mete li anba fou. Mwen p ap mete fwomaj sou li pandan mwen poko mete l anba fou a non, paske fwomaj la li gen tandans seche, li gen tandans sèk. Lè li fin kwit, li gen tandans sèk, se pou rezon sa ki fè mwen p ap ajoute l pandan ke li poko ale anba fou. M ap fin mete li fè 35 minit ap kwit anba fou a, m ap retire li epi m ap mete fwomaj la. Lè mwen fin met fwomaj la, m ap kite li fè yon dizèn de minit. Epi makawoni mwen an li prè. Se konsa ke mwen fè gratine. Menm si mwen fè li avèk vyann bèf, se konsa mwen toujou fè l. Mwen pa itilize fwomaj la avan ke mwen kwit makawoni an. Mwen toujou mete li anba fou avan ke mwen ajoute fwomaj sou li paske li gen tandans sèk. Aprè trantèn de minit, men kòman li ye, men kòman li sòti, mwen retire li epi mwen ajoute fwomaj rape a sou li. M ap ajoute fwomaj rape a epi mwen ap retounen li anba fou pou 10 minit epi makawoni gratine mwen an li prè. Malerezman mwen pa gen videyo kote ke mwen te koupe l la, videyo sa pèdi, bout la pèdi. E mwen panse lè mwen ap prepare makawoni avèk vyann bèf, m ap montre nou tout rès yo. Mwen pwomèt nou sa, m ap fè trè atansyon pou videyo a pa pèdi pou nou kapab wè kòman li sòti. Se la ke mwen pral mete fen, pa bliye toujou kite yon kòmantè, yon like, sa ap vrèman fè m plezi. A byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun!